Coucou mes amours, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Jodi a la mwen vin montre nou kòman mwen pran swen po m avan ke m ale dòmi. Jan granmoun lontan yo toujou di, figi w se paspò w. Donk li enpòtan pou ou pran swen vizaj ou, pran swen po w an jeneral. Premye kesyon mwen vle reponn, èske se swen sa mwen toujou pran? Ebyen non, paske po w se menm jan ansanm avèk kò w, l ap difisil pou ou jwenn tout kalite vitamin, tout kalite pwoteyin, pou m pa di enposib, nan yon sèl engredyan. Donk, men sepandan, pou jou sa yo, pou mwa sa, se woutin sa mwen fè e li ekstrèmeman efikas. Donk, mwen pral itilize savon sa, ki se youn nan mous prefere m paske li genyen aloe vera, nou konnen ki idrate e konbat bouton, li genyen moringa ki elimine tach e ki bay briyans, li genyen algas tou ki gen pwopriyete anti-aj. Donk, kòman mwen fè dè ke moman rive pou mwen ale dòmi, swa ou fin benyen w, ou fin òganize w, epi ou kite vizaj ou pou apa. Epi ou mete mous ou nan vizaj ou, ou kapab mouye vizaj ou tou, men mwen mete l konsa paske li pa obligatwa pou mouye. Donk, dè ke mwen fin aplike mous lan nan vizaj mwen, mwen pral itilize gan sa, ki se yon gan pou po, oubyen si w genyen bwòs pou vizaj ou, ok. Fòk mwen di nou konsa ke gan an se zouti prefere m, paske bwòs la, pou yon rezon pou yon lòt, li pa fin twò, m pa fin twò alèz avè l. Donk, m pi renmen gan an. Epi apre sa, nou mouye gan an, epi nou bay ti masaj sikilè konsa. Ti mouvman sa yo ap pèmèt ke tout enpirte, tout pousyè, tout sa ki te bouche pò yo kapab elimine rapid vit. Paske se yon netwayaj an pwofondè ke n ap fè. Dè ke ou fini, w ap santi vizaj ou leje leje, paske li netwaye w an pwofondè. Si w se yon moun ki itilize anpil makiyaj, nou konseye w pou w kapab repete pwosesis la. Apre sa, nou rense vizaj nou. Nòmalman, mwen se yon moun ki renmen kite vizaj mwen seche a lè lib, men pou m te kapab fè rapid pou videyo a, mwen seche l konsa. Kounya, nou prale aplike sewòm nou, ki se yon lwil kawòt, men ki genyen vitamin E ladan l. Si toutfwa ou ta renmen konnen kòman pou prepare l pou ou kapab aplike sou po w pou fè po w bèl, m ap kite link lan anlè a pou ou kapab al gade l. Donk kounya nou prale ajoute sewòm nou, nou pa bezwen mete anpil. Kèlke gout deja sifi. Nou deja konnen kantite vitamin kawòt genyen pou po. Plis ankò, li gen vitamin E. Ayayay! Se sa k fè m di w nan moman sa la, m ap byen pase avèk woutin sa. Apre sa, m ap sèlman bay yon ti masaj, m fè ti mouvman sa yo pou li kapab byen penetre nan po m. Oke? E si w ap swiv byen, w ap remake, li pa kite vizaj mwen tankou yon vizaj gra. Non, li byen penetre anndan po a. Puiske nou te fè yon netwayaj an pwofondè. Kite m di w, ou menm ki pral ekspoze ansanm avèk solèy ki pral sòti, si nan aswè ou pa aplike ti sewòm ou, ou mèt kwè m, ou p ap byen pase. Donk mes amours, fè l. Abòne, like, pataje, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!